Vwala, e vwala, se manifestasyon ki ap rive la pou al rejwenn e kafou ayewopò, e sètènman gen kèk reyaksyon, nou pral tande ansanm. Pou li kapab vin ede nou, nou pa gen lòt chwa ankò. E nou wè gen anpil moun k ap pale, pa bliye, se lanati ki ap jwe pou prezidan Aristide, se te pou prezidan Aristide, li pa t ap janm tounen nan bagay politik ankò, se paske Bondye vle pou Ayiti chanje, e yo wè se sèl prezidan Aristide ki ka kòmanse chanje peyi an, e poutèt sa, e n ap voye pinga bay Ariel Henry, nou wè Ariel Henry a tout fanmi e alye vòlè parèy li yo, l ap ranfòse sekirite. Non, ou deja konnen m se yon militan Lavalas otantik. Atansyon. Ou tout kote? Non, jodi a, nou wè se yon jou, nou gen depi 2018, n ap konstwi sa w wè k ap fèt jodi a, nou Montana, nou Mayòt, jodi a nou wè. Sa k pa, sa y ap sere a, li k ap pase, se Mayòt la k ap, se Montana k ap pase. Men, Montana ap pase, n ap di tout moun Penn, e, Tipòt, n ap di Kadora, n ap di tout nèg ki te nan Montana, OPL, Fizyon, jodi a, nou menm yo pa t vle, yo te jennen sali piblik la, men nou menm, nou ouvè vàn sali piblik la, nou ouvè vàn nan pou n di, pèp ayisyen, Direksyon yon sèl kote li ye, se kay Janbèt Aristide pou n jwenn solisyon. Paske depi aprè 2004, yon peyi gangsterize, yon peyi gang k ap dirije. Anben jodi a nou wè sèl moun ki ka mete yon fren, yon lapè, ki ka di ola otan, ki ka di ase, yon sèl moun li rele Janbèt Aristide. Se pa pou lajan l genyen non, se pa pou konesans li non, men se nan li menm Ayisyen an wè. E la y asire enterè vi yo. Se la y asire enterè madanm yo, pitit yo, fanmi yo. Anben yo di se sèl misye ki ka di yon mo. E pa sèl pèp ayisyen ki di sa non. Menm kominote entènasyonal la, lè w wè madanm Lalin deplase, li ta vle fè l an kachèt, men Aristide pa fè l an kachèt. Deplase al ka Aristide la, e pa yon mès afè l ye, se pa yon jwèt. Gon bagay ki di. E nou menm, san ipokrizi, moun k ap di yo pa konn sa k di a, tout konnen, yo al kote Aristide, pou Aristide ede yo chache yon solisyon pou yo. Men Aristide p ap janm fè l, Aristide ap chache yon solisyon pou pèp ayisyen an. Enben se youn nan rezon Aristide pa t kenbe rankont lan an kachèt, li te lage l sou rezo sosyo a. Enben depi lè sa a, ni Ariel, tout moun nèt, tout anbasadè ap mache moute desann kay Aristide la. Men jodi a nou menm, nou te di gon lè nan lè, nou pral chache Aristide, nou deside e nou travay, e rezilta n ap jwenn li pi ta ke katrè pou Aristide soti pou l pale a pèp la, e nou kwè e la nou prale devan ka prezidan nou pral lakay li. Mèsi. Al vote, ou pa gen dwa malerèz pou ap viv konsa. Fòk ou gon moun k ap pledwaye pou ou. Ou mizè, ou mizè ap pran wotè. Yon peyi san prezidan. Peyi konn pa gen premye. Ayiti pa gen premye. Nou mande bay Aristide. Yo fè m pa ka pran lari. Jodi a, prezidan Aristide mete m nan lari. Viv prezidan Aristide pou lavi! Aristide ou lanmò! A peyi a gen 2 A. Jean Bertrand Aristide Ayiti Aristide Aristide peyi a se pou ou l ye kale mouda w jan w vle Aristide peyi a se pou ou l ye kale mouda w jan w vle gouvèneman sali piblik sali piblik gouvèneman sali piblik. Se li menm ki fi ap plede kidnape ti machann sosis, ap mande l yon milyon dola, paske yo bezwen kòb sa yo pou yo kapab fè eleksyon sal. Nou menm nou di n ap batay nan kad mobilizasyon manch long pou prezidan Aristide ranplase Ariel pou jiskaske nou menm nou rale nou souf. E mèkredi 7 k ap vini, nou pral fè yon grèv devan anbasad ameriken pou jiskaske chèf kidnapè a kite peyi a. Mèsi jounalis. Ou konn se yon bagay m ap ladan m poko konn vrè koz li. Wi, e sa k koz ke m pa pale, men sèlman m malad. Mwen menm m gon atwoz, men peyi Dayiti gon atwoz tou. Men atwoz pa m nan, se mwen menm ak de twa grenn moun ki genyen l, atwoz peyi Dayiti a pi danje, m oblije met atwoz mwen an evidans pou m wè si m a sove Ayiti. Gen enfòmasyon ki fè kwè ke se pou prezidan Aristide ta tounen sou pouvwa a. Okontrè, okontrè, li ta mye. Se yon moun gen karaktè, ki gen kapasite pou l ta fè l. Paske fò yon moun gen volonte pou aksepte mouri pou sove Ayiti. Si se misye ki ta chwazi l, m ta byen kontan. Menm lè an pati, gen de bagay m pa fin satisfè, men m vle Ayiti sove. Men èske w panse prezidan Aristide ap kapab rezoud kriz sa ki gen nan peyi a la? Kriz la se yon kriz de feblès nou menm. E depi gon bon leta, pèp la ap vin fò, bandi ap vin fèb. Bandi pa janm bandi. Paske se leta ki tolere bandi a, paske leta a bandi a fon sèl. Men depi gon deplasman de bandi a leta, pèp la ap vin fò, bandi ap vin fèb. Ok. Ou gon konsèy pou prezidan an? Konsèy, tout konsèy pou m ta ba l, li deja genyen deja. Se fèmete. Se fèmte Aristide deja gen fèmte a. Ok. Mèsi bokou. Mèsi. Se ou menm ki fè m pale. Rive pou inisye, pou nou chanje, pou nou viv. Wi. E nou twò mal manje. Ke m te achte yon ze pou 50 goud, pou se peyi. E si Aristide te la, li ta achte yon peyi kont, mesye, kenbe la fèm avèk pèp la. Sa vle di ou panse Aristide ap vin desann bagay yo pou nou te. Tout bagay va desann. Tout magazen leta pral ouvè monchè. Tout magazen leta pral ouvè. Tout bagay pral Èske ou panse lapè ka ap retounen? Wi, ap gen lapè vrèman. Gade, tout macro, wè tout nèg sa yo. Ap gen lapè, ap gen manje, ap gen sante, ap gen edikasyon, ap gen tout bagay. Ou la w ap fè pakou a la? Ap gen sekirite. Monchè, m pa konnen. M ka m kòmanse cho. M ap fè ti bagay, m ap fè Ann ale, ann ale.